As Menage a Trois, Jet USA, Apolloxo and Pablo Rehabilitation Center, the Lewis Law Firm brings you it's the Creole Fest, a Haitian food festival at the Sunset Cove Amphitheater in Boca. As we showcase some of the best food in the Haitian culture in all of the Caribbean. And this year we're going big with performances by Klass, DJ Lex, T-Vice, Jay Perry, Tony Mix, Cyclone, Felicia Ross. And for the first time since he left office, Michel Martelly. This Sunday afternoon, November 19th, Sunset Cove Amphitheater, 20405 Amphitheater Circle in Boca. Hosted by your favorite comedian, the Haitian American Productions, and DJ Griot. Admission is 30 in advance, 60 VIP with a special kids zone. Gates will open at 4 p.m. For info and vendor space information, please call 561-870-8525. Vwala, medam, mesye, e kòm anonse, nou gon mega sipèsta nan studio a la, men mesye a, an dirèk de Paris, mesye Blaze One, kòman ou leve maten an, my friend? Bon, e gade Dodo, bonjour, e m ap salye tout fanatik show sa a. Donk, se yon privilèj maten an e ke pou m la nan studio a, pou n fè yon ti pale de pwojè. Donk, Blaze One bèl e byen anfòm. Travay la ap kontinye, donk nou soti Paris. Nou vin onore yon ti. Ki lè w rantre la? Yè swa mwen rantre, li te nan 11 è di swa. Ok. Yeah. E ou menm ou fè gwo bri pa w sou Facebook la tou wi. M sonje gon live ou t ap fè, djaz ou a t ap jwe. Wi. Nou fè ti bri. Jan w danse, jan w gouye l bon. Bon, jan w gouye l bon, se t on slogan. Se yon slogan ke moun apresye jiska prezan. Jan w gouye l bon, yo pa montre moun gouye. Jan w fè l li bon. Jan gouye a t ap. Depi w ka pran plezi ladan l. Jan gouye a t ap fèt la, pèp la t on ti jan, t on ti jan sote wi, maestro. Monchè, e sote, antre parantèz, wi ou non. Wi ou non. Yeah, dèfwa menm moun ki montre l li sote a, poutan ofon l pa sote vre. Men ou konnen Ayisyen, kòman Ayisyen yo menm yo fonksyone, e se moun yo ki toujou vle mache chemen yo dwat. Lè yo wè danse a la, yo wè jan danse a ap fèt la, pèp la te sote. Non, nou dwat wi, nou dwat nou menm. Nou dwat, tou senpleman se showbiz k ap fèt, ou konprann. E se vre ke gon jan pou fè showbiz lan, men lè pa egzanp ou gon djaz sou do w, djaz lan tèlman lou, e sitou sa k t ap fèt lan se t on grann premyè nan Paris ke l te ye, te gon pakèt ti pale anpil, kòmsi èske m ap ka jere, jan n di se on chantè solo l ye, m bon si w konprann, chay la te anpil sou do m. Donk de la etan, lè nou vin gen viktwa, nou dedwane yon modèl animasyon, donk animasyon lage nou nan jan w gouye. Ou imajine w, malgre moun y ap pale, jiska prezan yo still sonje sa k te pase a. Wi, men se sa k on atis, se fè yon bagay pou l rete. Tankou jan m fè pral gon kouri. Depi 2004 jiska prezan mizik sa fè hit. Donk si te gen milyonè nan mizik lan, m t ap milyonè nan grenn mizik sa sèlman. Pral gon kouri a, se te kanaval oubyen? Kanaval 2004. Tout moun ka sonje sa. Pral gon kouri. Se vre ke kanaval la still ap mennen. E m pa t panse ke si l t ap rete konsa. E anplis tou, bon, li pa fin yon fyète pou mwen paske jan peyi m prale la, e m ta pi pito yon stabilite politik, m si w konprann. Men hey. An palan de pral gon kouri, medam, mesye, atis sa a, se Jean-Dy Blaze One. Pral gon kouri a, men sa k rele pral gon kouri a. Rete la, rete la, nou pral fè w tande atis sa k ap pale ansanm avè nou la a. Se sa? Lè n ap negosye, pou jan m santi m ye la, pa santi m nan lapè. Santi m nan lagè, tankou lè m nan gagè. Pou jan m santi m ye la, pa santi m ka kouri. Pou m al a Pari, pou m sove lavi. Sa ye manman, sa, sa ye manman, sa, sa ye, sa, sa ye. M ta wè madanm ou, m ta di se janbon. M ap toujou manje, m ap toujou pran nan sòs masi. Sa, sa ye manman, sa, sa ye manman, sa, sa ye, sa, sa ye. M ta wè madanm ou, m ta. Ok, paske n ap pale de pral gon kouri a. Nou menm nou vin dekouvri w bò isit la la. Se an 2014. Ki mizik ou te. Se te an 2014. Avèk Dlo Gaye. Dlo Gaye, yon bagay konsa. Yeah. Mizik sa a, se Fabrice ki te fè l oubyen kiyès? Non, se pa t Fabrice. Se te, nou te fè kanaval sa avèk Pachou. Ok. Yeah. E fò pèp la konnen Pachou, se, bon, se Pachou ki fè n dekouvri w, wi, yeah, yeah. Non, Pachou se yon nèg ke m konnen depi Ayiti, depi nan Bakòp. Ok, ok. Yeah, donk misye se yon maestro nòmal. Ou konprann? Men mizik la. Kè sote. Yeah. Ou gen pou wè mesye, ou gen pou tande medam, depi se kanaval. Vwala, atis yo ap defile la, mesye a sòti an dirèk de Paris, li la bò isit la, wè lè yo diferan. Kòman w santi w la? Ou santi w mal alèz la? Monchè, m mal alèz paske m poko rantre nan mwen menm, paske w konnen yè swa m ateri isi, li te nan 11 è, 11 è di swa. E maten an m leve depi a 5 è, paske 5 è li gentan fè 11 è a Paris. Nan lè sa w leve? Ya, kòmsi m toujou nan lè Paris a. A ki lè w gade, lè w ap gade gade dodo a Paris, se nan zòn ki lè w? Aktyèlman la, ki lè li ye la? 11 è 38, se sa? Ben la l fè 5 è 38 nan aprè midi. Aprè midi. Yeah, nan aprè midi. Yeah. Men yo gade w anpil wi Paris. Wi. Yeah, yo gade w anpil. Ay, fò yo kontinye gade mwen, atis peyi, pi gwo show konpa nan vil la. Kisa ki mennen w Miami jounen jodi a? E demen si Dye ve, donk m ap pwofite bay tout moun randevou e nan show lan avèk piblik ou yo. E mwen vin onore yon kontra la, e ap gen Carel Pèd ki se mèt seremoni, ap gen Rutshelle Guillaume, ap gen J Perry. Wiwit ap nan vil la, Wiwit pa m nan? Wi, l ap la. M kwè l gentan la deja. E ap gen DJ Toutou Bòj la. Donk ap nan, ap gon pakèt, e ap gon pakèt lòt moun. Men nan ki okazyon y ap fè festival la? Se Bataille de Vertières. Ki kote l ap fèt? E, ban m ba w adrès lan. Miami? M pa gen, se Miami, 170 11, e Miami Beach kòmsa. Non, Miami Beach, ok. Yeah, yeah. M pa gen adrès lan de tèt. Oh, sa, se nan okazyon Bataille de Vertières y ap fè pwogram sa? Egzakteman. Ok. Se yon bèl seremoni. E pou yon seri de timoun. Konprann? Jis pou kapab dekouvri istwa peyi Dayiti. Ou konprann? Timoun ki fèt pa bò isi. Ou konprann? Ki mizik ou pral pèfòme ou menm? Hey, e, m anvi chante featuring Flev Gabel la. E sa pou m fè. E m anvi chante Banm Bri osi. Banm Bri a, moun yo ka renmen sa wi. Wi, moun yo renmen. Non, men se yon mizik, se yon pakèt mizik li ye. Paske ban m di w, Blaze One, se, kòman m te ka di, se yon jèn djaz. Kote ke. Fò moun yo konnen, pa bezwen ap di non. Gon mizik nan album Gabel la, se ou menm ki ekri mizik sa. Ekri l. M felisite nou wi paske nou toujou bay moun kredi nou. Paske sa pap deranje anyen, mwen si w konprann. E gen de moun ki pa ban m kredi a. Men e pa mwen ki pral di l. Ou wè sa m di w la? Paske m te etone lè album Gabel lan soti an, ki se Anyen pa etènèl. M kwè setyèm mizik lan. Etidyan tèmine. Yes. Yo pa jwenn anyen pou yo fè. Paran ki gen mwayen depanse lajan pou fè yo vwayaje. Lè yo rive aletranje, donk, yo pase lwen rèv yo. Se, kòman mizik sa rele ankò, Jesus? M bliye tit lan. Rèv mwen gate. Rèv mwen gate. Yes. Se mesye sa ki fè Rèv mwen gate sou album Anyen pa etènèl la. Misye se yon mega sipèsta, se nèg ki gen anpil talan, misye gen anpil pawòl. Yo pa vann mwen konsa non, jan w ap di a. Kijan yo vann ou? Yo vann mwen yon lòt fason. Yo voye m anlè, yo pa atrap mwen. Yo vann mwen antanke nèg kòmsi tchitchimann, bagay, ou konprann, masisi. E konsa yo vann mwen, men yo pa vann mwen jan w ap pale a. Non, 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 men moun yo pa konnen w. Non, yo konnen. Ou se yon nèg ki straight, premyèman, ou pa masisi. Yeah, sa se klè. Misye se nèg ki gen madanm, li gen pitit. E premye fwa m di sa, m pa janm di sa nan show moun. Ou toujou kite yo. M toujou kite l mache, paske, hey! Aprè pral gon kouri bay sa se li k fè pi gwo pale anpil. M kite l mache. Mezanmi m pa tap ka pran news sa. Non men banm di w yon bagay, m fè yon album ki rele Banm Bri, album nan gen 13 mizik ladan l, m fè yon bèl videyo avèk Banm Bri, m fè yon bèl videyo avèk featuring Flev Gabel Sa poum fè, nenpòt moun kap gade show sa la, tape Sa poum fè sou youtube oubyen nenpòt sou facebook nap wè ki tip de videyo ke Blaze One fè. Or m pa jwenn sa pou m ta jwenn nan nan videyo sa. Ou wè sa m vle di w? Men aprè yon wikenn konsa, aprè yon bal oubyen aprè yon ti pale sou yon gwoup WhatsApp epi bon, lè m gade m wè m fè aktyalite plizyè fwa sou wikenn nan, nan wikenn nan m fè sa. Men bon, kisa w vle m fè? Èske m ka pale avèk tout yon pèp? M konn si w konprann. M ka, m gen chans ke m ka rankontre w, m di w monchè Doudou, monchè men tèl bagay, men tèl bagay, men kòman bagay yo ye. Aprè ou gen dwa verifye, men èske m ka jwenn tout yon pèp? Pa egzanp pou m ap eksplike. M kite l mache. Non, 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 eksplike, se chak fwa ou gon chans, tankou sou platfòm nan la a, e nou sou tout fowòm yo, nou sou Radyo Amoni, nou sou Reyini Reyini platfòm, ki chaje moun ki branche, ke ou son nèg ki straight. Sa moun yo panse, men dosye masisi a, kòm ou vin sou sa ansanm avè m, m pa t ap vin sou li men ou vin sou li. Non, m pa gen pwoblèm ak sa. Dosye masisi a, se aprè lè grann premyè djaz ou ap fèt. Yeah, yeah, 19 mas. 2016. Mezanmi, lè gason kole nan bouda yon lòt gason. Se te fanatik. L ap fè senti. Se fanatik. E pa mizisyen yo. E pa mizisyen non, apa. M pral ba w sa k rive. E Paris a se kote. Nou abiye nwa e blan. Vès nwa, chemiz blan, kravat nwa, first class. Devèn pou nou, nèg ki pral vin danse yo, nèg yo abiye an nwa e blan tou. Kounye a yo konfonn. Yo panse ke se mizisyen djaz lan. Sa w tande a, boom! Bagay la eklate. E m pral di w yon bagay Laplanta te di tou. Wi. Laplanta di w piblik lan se zonbi, se moun fou. Nenpòt sa li ba yo, yo pran l. Non men pwojeksyon an, jan moun yo ap gade l la, nèg kou a w te sipoze kanpe danse a. Monchè, ban m di w yon bagay. Ou kite l mache? M kite l mache, paske se sa k ta pral fè pale anpil la. Ok. M pa konn si w wè sa m di w la. M fè bèl videyo, pa gen pale anpil. M fè yon pakèt lòt bagay, pa gen pale anpil. Hey! Men buzz la, se sa k ta pral bay li. M kite l mache. M konn si w konprann. Pral gon kou, ban m di w byen, e mwen menm jan di moun ki konnen m deja, m panse ke yo gen anpil respè pou mwen tankou jan m gen respè pou yo. M konn si w konprann. Paske mwen menm, e m fè anpil travay, men malerezman, chans pou ke m ta genyen pou m ta fè sa ke m ta dwe fè yo. Non men y ap vini. Paske wi, y ap vini, paske ou soti lwen. Yeah, m soti lwen, m soti de nulle part. M konn si w konprann. Kote ke, e m panse ti gòl sa yo m fè, m fè ti gòl yo. Ban m bri a, s on gòl. Ban m fè moun yo tande S on gòl li ye, s on gòl li ye. Gen moun ki mande divòs. Mande divòs pou bri. Kisa ki pi bon pase bri? Pa gen pi bon pase bri. Touche m dous. Timoun fè bri. Timoun fè bri. Granmoun fè bri. Tout moun fè. Tout moun fè bri. Ki moun ki pa fè bri? Ki moun ki pa fè bri? Timoun fè bri. Vwala le 22 décembre, reyini, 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 ap envite tout moun nan Hollywood, Florida, kote fanatik platfòm Reyini, Reyini an pral reyini anpil ansanm, anpil moun vin fete. Aswè a se nan Orlando, Gabel. Le 25 décembre, se West Palm Beach, T-Vice Gabel. Le 23, se Connecticut. Le 24 décembre, se Boston. Blayi One se envite nou. Blayi One, sa w ap di pèp la? Bon, m ap di pèp lan e ke mwen renmen yo anpil. M ap kontinye e gras a Dye, Bondye toujou ban m fòs, m pa janm febli. E yo jwenn ban m bri, yo jwenn sa pou m fè, yo jwenn pral gon kouri. Depi nan konkou chante Nwèl, Telemax, ke m ap fè kè moun kontan. E m panse ke mwen gen lòt bagay ankò ke yo poko dekouvri. Pou ki lòt djaz ou ekri ankò apa de Gabel? M pap di non paske yo pa ban m kredi an. Non, fò w di l. Non, non, non. Fò w di l. M pap di l. Fò w di l. M pap di l paske si yo t ap ban mwen l, si yo t ap ban mwen l, donk yo t ap ban mwen l. Kòman w pral fè anrejistre l nan SACEM pou w jwenn kredi w? Non, m anrejistre l. M fè pati de manm de la SACEM. De SACEM, donk gen kat mwen tout bagay. Donk, m prefere. E, m ap montre w kat SACEM. Sa se kat rezidans ou? Yeah. Ou moun ap fè nan bay rezidans ou. Ou sipoze sitwayen fransèz wi ou menm. Enben ou konnen, n ap jere. Sa se kat SACEM mesye a. SACEM e SACEM, kote mesye a se manm SACEM ki ta fè l anrejistre. Donk m prefere ke mete l sou SACEM, apre si yo yon nèg vle ban m kredi an, l ban mwen l. Pou kanaval la, se kisa n ap jwenn nan men w? E m panse ke. Kanaval ane pase a, kòman l rele? E kanaval ane pase a, kòman l te rele ankò? M fè yon gwo kanaval wi. Ah, m bliye non li. Nou te konn jwe l anpil. Ban m non. Yeah, e m pete ri. M pete ri? Wè, M, kèlke pa, pete epi ri. M pete ri. Wè. Ou la wi? Yeah, monchè. E pa li? Sa anba? Ok, blayi one. Blayi one anba, yeah. M pete ri. Non, pou kanaval. Mesye sa w ap gade la, se nèg ki gen anpil bagay pou l di, e misye ekri byen. Se yon talan. Apa de dosye mas lòt bò n ap mete sou do nèg la, mesye a pa nan bagay sa yo menm. M konnen nou. Pa gen bagay konsa. Nou tande, si nou vle kwè, nou kwè, si nou pa vle kwè, kite l mache, pa gen bagay konsa. Epi, gon bagay m te vle di tou. Masisi pa janm soufri. Si m te masisi, pou di m t ap soufri jan m ap soufri. So, m fè yon videyo, m fè yon videyo featuring Flev Gabel. E bagay Flev ede m anpil, se yon videyo m peye an 3 fwa. M peye videyo a 3 fwa. Si m te masisi, se te kach wi. Ou pa t ap soufri? Ah, monchè! Ou t ap jwenn mwen nan tout bagay yo. Ou konprann? Ou konnen Paris a tèlman, bagay sa se bagay ki legal a Paris. Monchè, ban m di w yon bagay. Se vre nan lavi gon ekstrèm de prekosyon yon nèg ou sipoze pran. Ou konprann sa m vle di w? Dèfwa bagay ou pa panse kòmsi k pral poze yon pwoblèm, se yo k poze pwoblèm. Mwen di w konprann? Èske sa. sa, èske sa ap vin bay pwoblèm tankou nan karyè mizikal ou? Non monchè, pa gen bagay konsa monchè, pa gen bagay konsa. Ok. Non, pa gen bagay konsa. M pa janm panse avèk sa menm yon segonn. Ou konprann? Se sa ke m pral pote a. Èske w wè sa m di w la? Se sa m pral chante, pa egzanp, pou moun ki pa ka chante yo. Se kòmsi m se yon foutbolè, e kòmsi pèp ayisyen ap tann yon gran foutbolè, kòmsi, non sèlman yon bèl gòl, kòmsi fòk gòl lan kalifye Ayiti pou l al nan koup di mond. Donk, aprè 74, kòmsi yo anvi w yon bagay konsa. Imajine w, si se mwen ki ka fè yon bèl gòl, m kalifye Ayiti pou l al nan koup di mond. Ou panse moun yo pral menm panse? Ah monchè! M bay ki pa menm verite. M konn si w konprann. So sa se sa ke m pral pote. Pote ban m bri, pote sa pou m fè. M konn si w konprann. Tankou jan w di m nan, kisa m pral pote pou kanaval lan? Ki gentan la, ki gentan travay, ki gentan fèt. Ok, gen anpil bagay wi la ou pral pale, karavàn, lajan, Non, m ap fè yon demi tou ane a. M pa nan politik. Ou pa nan politik? Non, m pa nan politik. Èske sa pa afekte w? Ou pa janm jwenn threat tankou moun ki rele w ap menase w bagay konsa? Non, men depi m piti m toujou jwenn bagay sa yo. Ou pa pè bagay sa yo? M pa pè paske m se yon chwazi. Sa vle di ke Bondye chwazi m pou m chante. Paske si m, si Bondye pa t chwazi m, donk deja m pa t ap ka chante paske paran m pa t janm soutni m, pa t janm kenbe m nan kesyon chante. Mizik. Yeah, aprè lè nèg te piti, kote m ta pral jwenn lajan kòmsi pou m ta aprann mizik. Sa vle di m se yon nèg kòmsi menm nan lekòl m te toujou privilejye. E gradyasyon ap fèt, m toujou gradye, pa egzanp, gratwi. Pa peye, direktè a fè m peye l e gradye free. Paske m toujou nan teyat, m toujou, e mwen k pou chante, mwen k pou fè yon seri de bagay. Mwen si konprann? So sa vle di ke si se pa t Granmèt la ki te ban m don an, m pa t ap ka fè anyen. E m ta renmen w ba nou ti kòd vokal nan Pete ri a pou moun yo wè kiyès k ap pale la. Yes. Bon m eseye non. M gen kèk jou m pa chante Pete ri a wi. Kite, kenbe kas sa nan zòrèy ou. Yeah. Talè wi, mwen met kas pa m tou. Wi, mete kas pa w. Epi m di moun yo swiv Blaze One nan, swiv Jeandy. So nou soti Paris, nou vin fè ti gòl pa nou nan Miami, donk m envite tout moun. E jan m sot di nou an, yeah, Rutshelle ap la, Rutshelle paw lan, Dieu Perry, Carel, Ped, nou gen DJ Boj la. E yeah, m pwofite salye osi Paul Villa. Ok, yo ka kontakte dam sa nan 305 704 e 53 22. Ba nou ti kòd vokal. Gen moun ki kontan, bab kamarad ou pran dife, pete, pete, pete pou alatan. Kilè n gen nan bagay sa konsa? Se pa ni de twa moun ki lage m nan bagay sa. La haine ak jalouzi ki lage m nan bagay sa yo konsa. Eh eh, se pa ni de twa moun ki lage m nan bagay sa. Poukisa pèp la vote pou prezidan? Poukisa pèp la vote pou majistra? Poukisa pèp la vote pou depite? Poukisa pèp la vote pou prezidan? Pa konnen non. Woy. Ou pa nèf. Lage wi la, pi gwo show konpa sou Facebook la. Sa se vrè. Tigi pa gen papa, yo pran Tigi, yo pran Tigi, yo pati avè l. Tigi pa gen manman, Tigi pa gen, Tigi, yo pran Tigi, yo pati avè l. Gen moun ki fache, gen moun ki kontan. Bab kamarad ou pran dife, pete, pete, pete bò a la tranp. Sa konsa, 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 eh, eh. Se pa ni de twa moun ki lage m nan bagay sa. La haine ak jalouzi ki lage m nan bagay sa yo konsa. Eh, eh, se pa ni de twa moun ki lage m nan bagay sa. Poukisa pèp la vote pou prezidan? Vote pou senatè? Poukisa pèp la vote pou majistra? Poukisa pèp la vote? Woy! Vwala, sa se M pete kouri kanaval 2000. M pete ri. M pete ri. Nèg yo mete kouri, men m pete ri. Pete ri, e ou ka tande, kanaval se yon lòt bagay li ye nan etima la, se yon bagay ki fasil, fòk ou konn fè kanaval. Fòk ou konn fè l. Pou fè l, se pa yon mens afè. Se kisa n ka atann de ou pou kanaval sa a oubyen nan jou k ap vini yo la? Bon, m panse ke li Li two to kòmsi pou m pale de kanaval, m si w konprann. Men sof ke li rete kòm yon pwojè, kòm dabitid. E pwojè se ke Blaze One pral gen 3 zan, le 23 desanm, nou pral fete twazyèm anivèsè du groupe Blaze One a Paris. Se Noisy le Sec. Donk m konnen w gen yon pakèt moun a Paris k ap gade w la, donk m pwofite envite yo. E ke nan anivèsè sa a, vin ede nou soufle bouji. koupe gato, selebre, moun si w konprann, fete konpa dirèk lan. Donk, Blayi One se yon djaz ki. Ba ane pase a pa pase. Trè, non, pa, pa, non, pa gen bagay konsa. Nou gen yon ekip sekirite, ou konprann, k ap devan, paske e chat boule nan dlo cho, li wè dlo frèt, li pè, moun si w konprann. M p ap kite okenn moun la a sou okenn fòm, kòmsi k ap vin makiye, k ap vin, ou konprann, vin fè moun pede pale anpil, moun si w konprann. Donk sa vle di ke 23 desanm, nan Noisy-le-Sec, akote McDonald lan. Donk m bay tout moun randevou, ke w te fanatik Blaze One, ke w pa t fanatik Blaze One, vin enjoy, vin gade djaz lan k ap pèfòme, k ap fete twazyèm anivèsè l. Vwala, Blaze One, n ap remèsye w, nou te kontan fè ti pale sa ansanm avè w, brother. Eben, mèsi, e mèsi tout moun ki t ap gade Doudou. Mèsi bokou.